pral gade la avèk pòtpawòl la. Pòtpawòl adjwen PNH la. Wi, pòtpawòl adjwen PNH la, n ap pale la de Garry Desrosiers, sou operasyon sa k mennen Bisantnè. Anpil pale anpil, vrèman anpil pale anpil. M wè yo sou rezo sosyal yo, m gade, m li kòmantè, gen de kòmantè m gade, m li, e mwen ri. Yo mande kote lapolis jwenn a blende sa yo, èske se de blende amelyore? Ou pa konprann? Bon, m mande pòtpawòl la, kouman sitiyasyon an ye la, Garry Desrosiers, ki avèk nou an liy, la va di nou ki bilan operasyon sa. Pòtpawòl, bonjou, byenvni sou Radyo Mega. E bonjou, bonjou tout oditris Radyo Mega e tout popilasyon ki ap koute jounal sa. Ann gade la non, operasyon lapolis mennen anba sou Bisantnè a oubyen Vilaj de Dye menm, ki bilan? E se yon operasyon ki te gen objektif pou ke li kapab e ansanm de ak de kidnapin ki repete nan zòn sa. Egalman, vize tou a deloje e a arete e prezime bandi yo ki e anpeche popilasyon ki ap viv nan zòn sa yo pase libreman nan aktivite yo. E tou pou l, ankò yon fwa, e pèmèt ke moun yo kapab san pwoblèm e sikile, paske yon aks pratikman ki mennen nan plizyè depatman. Te genyen yon santèn de polisye ki mobilize, genyen 8 inite de PNH la ki te fè pati de operasyon sa a. E genyen 5 moun ki entèpele lò de operasyon. E nou resanse tou de veyikil blende de la polis nasyonal ki andomaje. Erezman, pa genyen polisye ki viktim, pa gen polisye ki mouri. E se n'était pas blende a, yo te anndan blende a, e nou te ap deplore de sitiyasyon. E tou, nou te an kontak avèk responsab yo, yo pa okouran gen de moun ki viktim o nivo popilasyon an. Paske, bon, e operasyon an, sa ki enpòtan ladan li, se dabò e pèmèt ke moun yo kapab yo menm sikile, paske nou konnen ke se de anpil moun, de bandi anba ki ame, e se de bandi ki lourdman ame, ki te atake e blende sa yo, e kote ke w ap wè e sou blende sa yo, Radio Mega. E jan nou di an, n'était pas e blende an, e m pa panse tout polisye yo te kapab, e erezman e sa pa fèt. Erezman sa pa fèt. Men plus de peur que de mal, lapolis pa viktim. Pa gen arestasyon tou fèt nan kad operasyon sa a? Gen 5 entèpelasyon. 5 entèpelasyon. Mwen di l wi nan kòmansman. 5 entèpelasyon ki fèt pou le moman. E sèvis envestigasyon nan komisarya yo e ap kwizine e ap poze kesyon a moun ki arete yo. Donk, m te ka di se yon ènyèm operasyon san twò gwo siksè nan zòn sa. E Radio Mega. Nou kwè ke, e ankò n ap pwofite antèn Radio Mega pou nou pale ankò a popilasyon an, pou nou di popilasyon an, e an matyè de sekirite, li trè enpòtan pou nou, paske se patnè nou ye an matyè de sekirite, se vre ke sekirite a se plizyè eleman ki pou reyini ansanm, paske se tout yon sistèm ke l ye. E lapolis, efektivman, se yon eleman kle li ye nan sekirite a. Men popilasyon li menm, li genyen yon wòl ki enpòtan pou jwe, e souvan ke l jwe l avèk nou, e nou toujou mande l pou l kontinye jwe avèk nou. E gen dòt sektè tou ki se dè aktè tou ki nan kesyon sekirite a. Paske sekirite a, li pa senpleman yon kesyon polis, e nou toujou di li, e dòt ekspè an matyè de sekirite, e toujou di li, lapolis, se yon eleman an matyè sekirite. M konnen nan operasyon sa Garry Desrosiers, konn gen de arestasyon, de bagay sesi sela, konn gen sezi zam tou. Nou pa fè, nou pa sezi zam? E konn gen de operasyon ki konn fèt ke zam sezi, konn gen operasyon ki fèt tou ke zam pa sezi. Paske sa ki enpòtan pou nou, lavi moun k ap viv nan zòn nan, li enpòtan pou nou. E li, e yo te aprann nou sa. Fòmasyon o nivo akademi. yon grenn vi pi enpòtan. E m pral ba w yon ti egzanp, si pa egzanp genyen yon bandi ke nou vle e pran apre, si bandi sa li fonn nan popilasyon an, e si pa gen mwayen pou arive epenngle l, vo mye ke l ale olye ke ou tante fè l gen lòt moun ki viktim. Paske lavi moun enpòtan e lavi tou bandi an tou enpòtan pou nou. Paske se pa òganizasyon ki la pou tiye, men li la nan kad travay li e pou ke lasekirite e lòd piblik. Bon, m mande w sa, gen de lòt moun tou ki mouri anba lavil la la, m wè plizyè moun mouri la, gen de moun ki di se fiziyad, de bagay konsa. Kisa n genyen kòm enfòmasyon sou dosye sa a? Efektivman, e sa fèt pandan ke operasyon t ap mennen o nivo Vilaj de Dye, kote ke nan zòn dè Mirak, zòn katedral, kote ke genyen pratikman talè gen 4 moun ki blese mòtèlman, ki malerezman mouri, e gen 4 lòt ankò blese pa bal. E sa fèt anviwon de inè, dezè, e moun sa yo, yo atake pa dè bandi ki ame, e lapolis li menm fè 3 entèpelasyon nan kad dosye sa yo, kote ke y ap tande moun sa yo. Paske gen enfòmasyon ki vin jwenn nou, li ankò to ke nou kapab antisipe, e n ap kite ke mesye ki o nivo lapolis yo ankete plis. Ok. Bon, mande w sa petèt. Wi, Petyonvil tou, nan ri Panamerikèn nan pi wo nou la a. N aprann gen de moun ki mouri tou, nou gen de done sou sa? E genyen kat dekouvè de kadav ke yo resanse o nivo ri Lanbè e ri Panamerikèn, 3 o nivo ri Lanbè e gen youn tou ki fèt nan klèb bò kont tou kote dè enfòmasyon ki vini konsènan mesye sa a ki gen 52 zan ki malerezman li menm te pèdi lavi l. Men jan nou di an, nou pa ap di rapidman pataje enfòmasyon yo pou ke nou pa nwi jisteman a ankèt. Ok, bon m kite w ale nèt non. Nou gen de pèspektiv, nou wè chak n ale Vilaj de Dye la, se kòmsi lapolis pran defèt wi. Nou gen lòt pèspektiv pou Vilaj de Dye? Kisa w di? Chak nou ale? Chak nou ale la, se kòmsi nou lapolis pran defèt pa rapò n ap gade la, nou wè se kòmsi lapolis fè plis pèt. N ap gade blende yo la ki kraze, de bagay konsa, pa gen arestasyon. Écoute moi, e mwen pa gen, m pa teknisyen nan kesyon domèn veyikil. E pou m pral ba w teknik, oubyen m pral eseye fè yon konsiderasyon sou de veyikil ki andomaje, ki des enpak de bal, gen de enpak de bal. Men sa k pi enpòtan an, nou pa genyen polisye ki touche pa bal, nou pa genyen blese pa bal. E jisteman, se paske polisye yo te anndan blende a. Men a savwa, pou m ta fè yon elaborasyon de veyikil lan, m pa yon espesyalis, m panse ke l ta mye ke ou ta kite yon espesyalis nan kesyon blende, ki te ka li menm elabore un peu plus pou nou. Mèsi anpil pòtpawòl, se te yon plezi. Bòn jounen. Vwala, Garry Desrosiers, pòtpawòl adjwen Polis Nasyonal Dayiti, PNH nou an, PNH nou an wi. Wi, nan operasyon sa, yo fè plizyè operasyon, yo fè plizyè operasyon, m kwè se 5, e swa 5 operasyon konsa, si m kapab repete pòtpawòl adj PNH la, e wi, yo pale de operasyon, ke se pa, ankò lapolis kontinye yo menm ap. Wi, Dye swa louwe, polisye nou pa mouri. Wi, y ap vanse avèk operasyon yo, piske li klè ke fòk lapolis li menm pèmèt ke li pasifye zòn Bisantenè la, pasifye zòn Vilaj de Dye, li pasifye kote ke pou moun kapab fonksyone e lib, lib e libè, jan moun yo di a, e ankò, pòtpawòl adjwen PNH la, Garry Desrosiers, ki ankò mande, e pa vwa li, pou, ki ankò mande popilasyon an pou yo kapab kontinye kolabore avèk lapolis pou pèmèt ke yon ansanm de zòn ke lapè retounen ladan yo, pou moun kapab fonksyone nan zòn sa yo kòmsadwa. N ap raple, operasyon sa te mennen pandan wikenn nan samdi a, sou vil, nan vilaj la, kote Garry Desrosiers li menm pale, mesye. se gen de done ke w genyen, anpil ka danlèvman ki fèt yo, se souvan se la a, ebyen, yo menm yo toujou ale, yo mennen moun yo. Sa se de rezon ankò pou kapab demantle rezo sa a, nèg ki anba sa k ap opere anba, e tou ke yo menm ki toujou bloke, e ann di Bisantenè la, e n konnen lè yo bloke Bisantenè la, yo bloke 4 gran depatman, yo bloke Gran Sid la, e ikonpri yon bon pati nan depatman Lwès peyi a. M panse fò lapolis gen plis estrateji. Paske m t ap pale ak yon nèg anndan, e Vilaj de Dye a pa kote ou ka antre konsa non. Se de kote jisteman, lapolis ap gen gwo difikilte pou antre anndan sa. Gwo, gwo bout tonton difikilte, paske nèg yo gen, Vilaj de Dye a pa anlè sèlman latè tou, l anba tè menm. Nèg yo gen de kote yo fonksyone anba, ou kap vini. Fòk lapolis, si lapolis konprann li ta rantre yon machin, fò l veye pou machin nan pa tonbe nan twou. Hein, se gwo kote nèt wi. E pa de bagay ou ka rantre konsa konsa non. Men lapolis, lapolis fòk estrateji yo ta òpè. Ou konprann, fòk la se gwo estrateji pou nèg yo ta rantre anndan. Paske anndan sa, se gwo bout tonton kote, e m panse nèg yo, yo gen estrateji tou. Yo gen estrateji, yo gen materyèl. Bon, sa m kwè, m kwè ke lapolis la, de tèt li a, de DG a, alò de gwo wo kòmandman lapolis la, rive jiska dènye, ann di dènye echlon nan echèl la, si sèten se de pwofesyonèl ki yo menm, o jou le jou, k ap travay, k ap panse pou gade kòman ke yo kapab miltipliye estrateji yo pou vini, byen, kapab demantle yon ansanm de rezo e pèmèt ke yon ansanm de zòn gen lapè, ke moun kapab fonksyone ladan yo, sitou Bisantenè la, pou n pale byen Vilaj de Dye a. Luckny Pierre, lapolis ki ankò toujou sou de pye militè pou l kapab gade kòman kapab pèmèt ke lapè tounen nan plizyè katye. Bisantnè sa vrèman, mezanmi, ki bay anpil pwoblèm dènye tan sa yo. W ap koute Mega, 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 Mega. Lòt enfòmasyon nan jounal Mega Maten, n ap kite dosye kòmsi ensekirite, lapolis, n ap tonbe nan kesyon sante. Nou konnen vrèman mond lan jodi a ki enkyete, ki pè avèk jan viris sa li menm ki se kowonaviris la, l ap mache seryezman. Ki jan n te di la fwa dènyè avèk direktè depatmantal sanitè Lwès MSPP a, ki se doktè Martial Benêche, ki t ap fè, ki te fè konnen ke ebyen kowonaviris la li sou wout pou l vini yon pandemi, pou l kite faz epidemi an, piske l ap atake seryezman la plizyè peyi nan plizyè kontinan nan mond lan. E kovid 19 la, kowonaviris la, li ap vanse pi pwòch peyi Dayiti. Otorite dominikèn yo konfime yon premye ka kowonaviris, enfòmasyon otorite yo revele nan jounal dominiken Listin Diario. Otorite ayisyèn yo dwe souke kò yo pa bò isit la, alòske Etazini anrejistre premye mò li yo sou teritwa ameriken an. Se yon fanm ki gen anviwon 50 lane ki t ap viv Washington. Se anviwon 22 ameriken ki deja enfekte ak viris sa Ozetazini. N ap raple yon ameriken 60 lane te deja mouri ak viris sa nan nan Lachin, se la pitit Lachin nan vil Wuhan, episant maladi sa. N ap siyale kovid 19 la kontinye ap pran vitès nan mond lan. Aktyèlman yo konte 85 mil enfekte nan mond lan, 2900 rive mouri. Pa bò isit, ministè kominikasyon anonse prezidan Jovenel Moïse ak minis afè etranjè a Bocchit Edmond, minis sante piblik ak popilasyon an Marie Greta Roy Clément patisipe dimanch premye mas la nan yon videyo konferans ak tout dirijan Karayib yo nan lide pou jwenn yon estrateji pou fè fas ak menas kowonaviris la. Atravè demach sa, gouvènman caricom ap chèche yon repons tèt ansanm ak viris sa ki reprezante yon defi sanitè pou zòn sa. Kòm anpil lòt peyi nan Karayib la, Ayiti dirèkteman menase pa rapò ak bato kwazyè k ap rantre pa bò isit ak plizyè milye touris k ap vin Labadi nan Okap. Dirijan caricom yo antann yo sou yon pwotokòl pou pwoteje popilasyon Karayib la atravè yon seri mezi yo adopte sizoka viris la ta rive nan zòn nan. N ap raple direktris jeneral Òganizasyon Panafrikèn Sante a te patisipe nan rankont sa tou pandan wikenn nan. Romanes Samedi toujou Kestyon kowonaviris, se doktè Gino Felix ki li menm kòm yon doktè ki pral pote mo pa l sou sa. Doktè Gino Felix fè konnen kowonaviris la pa touye moun rapid, jan anpil moun ap fè konprann e jan bri a ap fèt nan mond lan sou entènèt, sou 82 mil moun ki enfekte ki genyen nan mond lan, se sèlman 2800 ki mouri, daprè sa doktè a di ki vle rasire popilasyon an. Doktè Gino Felix t ap patisipe nan gwo bout tonton emisyon sa Panorama ki pase chak samdi sou antèn gwo radyo a, Radyo Mega. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè. Li te pwofite fè yon ti rale sou epidemi sa ki soti nan peyi Lachin, Doktè Gino Felix. Se an Chin ke fwaye an ye, ok, e ke kounye a la genyen de twa moun ki soti an Chin ki ale an Ewòp, ok, an Itali ou jwenn de twa ka, an Frans ou jwenn de twa ka, e ou jwenn de ka Ozetazini, e yo di genyen on ka o Kanada. Donk se genyen de twa peyi, Endonezi, gen plizyè peyi nan Azi ki pran li tou. Donk efektivman li, men kantite ka ki genyen jodi a, nou nan zòn 82 mil ka jodi, ok, de 82 mil ka. Men erezman pou nou, se pa yon epidemi ki mètriyè, jan moun yo ap fè panik nan lemonn, ok. Gen anpil lòt maladi ki tiye moun bokou pi plis, ok, e yo pa fè tout bwi sa otou de li, ok. E la jodi a la, to de letalite an, sa nou rele to de letalite an, se kapasite pou maladi an tiye yon moun, ok. Nan medsin nou rele sa letalite, sa vle di kapasite pou li tiye w, ok. E jodi an, to an apeprè otou de 2,7, ok, 2,7 pousan ki mouri. Sa vle di jodi an. Nan moun ki atake l yo. Wi, jodi a ou gen apeprè 82 mil ka, nan 82 mil ka yo, se apèn si ou gen 2800 moun ki mouri. Ok. Donk sa vle di ke ou anfèt kantite moun ki mouri an pa rapò a kantite moun ki enfekte an, non. 80 pousan nan ka yo ap rete yon tankou nenpòt rim ou genyen, nenpòt grip ke w genyen, se pa jan moun yo ap fè l lan, panik ki genyen malerezman akoz de rezo sosyal ki egziste yo, ok. Nan premye epidemi yo an 2002, rezo sosyal yo pa t osi pwisan. Jodi an, tout moun ap di tout bagay, li aksesib, tout moun gen videyo k ap soti yon bann bagay, epi gen yon bann nan yo se manti. E moun nan panse depi l tande yon bagay sou entènèt se vre, se pa vre. Oubyen l tande depi se yon blan ki di yon bagay se vre, se pa vre. Ok. Donk bagay la ap pran yon anplè ki pa sa. 80 pousan nan ka yo se jis yon grip nòmal. Ok. Se yon enfeksyon de. La nou antre nan sentom yo. Wi, sentom yo se sa. Alò, anvan m antre nan sentom yo, kot maladi an soti? Ok. Kowonaviris yo an jeneral se de maladi, se de viris ke w jwenn lakay bèt. Ok, se lakay bèt ke w jwenn viris sa yo. Sa vle di se rezèvwa natirèl yo, ok. Kovid 19 lan li menm, li soti kay chòvsourit. Se chòvsourit ki genyen l lakay li ki rezèvwa natirèl lan. Men jan viris lan fèt lan, nòmalman pa ta sipoze kapab enfekte yon selil imèn, ok. Men se sa k fè syantifik yo panse ke viris lan li pase pa yon entèmedyè. Sa vle di gen yon lòt bèt ke l te fè yon ti tan lakay li ki vin pèmèt ke genyen de mitasyon ki vin fèt kote ke reseptè yo vin kapab vin chanje e l ka vin adapte kounye a selil imèn yo. E y ap diskite anpil pou yo wè, genyen syantifik ki panse se yon sèpan, genyen lòt syantifik ki panse ke se yon ti mamifè sovaj, ok, ke viris lan pase ladan l anvan ke l rive lakay lòm ki fè ke jodi a ke l ka enfekte moun, ok. Donk, se sa n genyen la e yo panse ke se nan manje, ou konnen an Chin, ke yo manje, kwizin chinwaz yo, yo itilize de bèt egzotik, de bèt sovaj anpil, paske gen moun k al an Chin se jis pou sa, pou yo kapab al manje de tip de bèt konsa, de sèpan ra, eksetera. Gen moun k ap chèche, se de bagay egzotik konsa ke y ap chèche, e yo panse ke se nan de gwo mache konsa ki genyen Wuhan, paske Wuhan se yon vil de 13 milyon dabitan. Doktè Junot Félix mande popilasyon an pran anpil prekosyon, sitou nan sa ki gen pou wè ak prensip ijyèn yo, lave men yo tanzantan, bare bouch yo lè y ap touse, elatriye, pandan otorite yo ap pwoteje fwontyè ak pò nou yo. Doktè a te pwofite demanti pawòl ki ta fè kwè viris la li menm li sikile li nan lè, nan sèks tou. Doktè a ki demanti enfòmasyon sa. Ann koute Doktè Junot Félix pou yon dènye fwa nan mikwo kolaboratè nou Romanes Samedi kote Doktè Junot Félix t ap patisipe nan emisyon Panorama samdi pase a. Bon, prevansyon se de prevansyon nòmal, ok, ki gen a 2 nivo. Gen prevansyon endividyèl, sa vle di chak moun, moun ki egziste, ou genyen de prekosyon pou lè w ap viv. Se de mezi dijyèn nòmal, ok. Si yon moun ap viv, se pa pou maladi sa sèlman, fò w lave men w, fò w benyen, fò w okipe kò w, ok. Donk mezi ijyèn kòporèl yo, mezi dijyèn ke yon moun pran avèk kò l, se mezi ijyèn sa yo ki genyen nan sa. Poukisa? Viris lan, kijan li transmèt? Kòman viris lan ka soti de yon moun pou l al nan yon lòt moun? Sa vle di, jan m te di w la, maladi sa a, li rantre nan yon kategori de maladi ke yo rele zoonoz. Zoonoz yo se de maladi se bèt ki ka ba ou l. Men il arrive ke viris espesifik sa a, an plis ke bèt ka ba ou l, li entèimèn tou. Sa vle di yon moun ka ba yon lòt moun li. Yon moun ki genyen l kapab bay yon lòt moun li. E kijan l transmèt li de yon moun a yon lòt? Se nan postiyon k ap soti nan bouch ou oubyen lè w ap etènye. Ou wè lè w ap pale oubyen lè w ap etènye, ou gen dwa pa wè sa, men gon seri de ti goutlèt k ap soti nan bouch ou. Se anndan ti goutlèt sa yo viris lan ye, oke. E kounye a la, si l al tonbe sou bouch ou, sou muqueuse ou, oubyen nan nen ou, eksetera, e se lè sa a ke lòt moun nan ap enfekte, ap pran viris lan tou. Men atansyon, si viris lan soti nan bouch ou, l tonbe sou tab lan la, e ke ou menm, menm lè ou pran men ou mete sou kote krache an, ti pòstiyon an tonbe an, kounye a ou pran men ou vin mete l nan bouch ou oubyen nan nen ou, w ap pran viris lan. Men atansyon, viris lan pa sikile nan lè, chans pou nou. Kontrèman a sa m wè moun ap di nan rezo sosyal oubyen nan radyo, viris lan pa ka sikile nan lè. Sa vle di si w kanpe nan pwent estidyo a, mwen m kanpe nan lòt pwent lan, ou a 10 mèt de mwen oubyen ou a 6 mèt de mwen, si postiyon an soti nan bouch mwen, li tonbe tou pre m lan la, ou p ap pran l, li pa pral vwayaje al vin kote w ye a. Kote l tonbe a, li p ap rive. Ya. E si apre yon 2 zè tan l ap mouri la. Paske si l tonbe sou yon sifas sèch, li tonbe sou yon vè, li tonbe sou yon òdinatè, eksetera, apre yon kèlke zè, viris la ap mouri la.